Bonswa, kòman w ye? Mwen anfòm, e ou menm? E mwen vrèman, vrèman anfòm e m kontan paske m gen w nan show a jodi a. Èske w kontan paske w nan show a? Wi, mwen byen kontan paske m nan show a. Dakò. Èske w prè pou reponn kèk kesyon ansanm avè nou jodi a nan show a? Wi. Dakò. Premye kesyon nou di, ki 3 bagay yon bon jènjan ta sipoze genyen selon ou menm? Pral gen zen nan vil la. Kraze show! Kraze show! Sa k ap fèt guys, non pa m se One Talk, ou sou chanèl Top Secret Prod, chanèl k ap ede nou grandi a. Videyo jodi a se yon videyo ki vrèman espesyal paske nou menm kote a ankò, nou gen yon pakèt zanmi la, nou pral poze yo kesyon, menm ti bagay la, kote ke n ap gen chans pou nou fè yo kado yon pakèt lajan a chak kesyon ke yo reponn. M ap di mèsi a chak grenn moun ki toujou rete nan fen videyo a e chak grenn moun ki toujou pataje videyo a, ki toujou kite yon kòmantè pou nou kapab grandi kominote a. Non pa m se One Talk. Bye. Sa k ap fèt zanmi pa m? Poze. Èske ou prè jodi a la pou reponn kèk kesyon ansanm avè nou? Sa pral depan de selon de kesyon ou pral poze m nan. Mwen m prè, m prè, m prè pou m reponn kenpòt kesyon. Dakò, pa gen pwoblèm. Èske ou ka di nou ki 3 kalite yon bon fanm ta sipoze genyen? Bon, 3 kalite yon bon fanm ta sipoze genyen lakay li se respekte mari l, premyeman, dezyèm nan, lè mari l bezwen sèks, fò l ka toujou prè pou li, e tou fè manje pou li, trete mari l byen, paske se 3 kalite sa yon fanm ta dwe bezwen. Dakò, pa gen pwoblèm zanmi m. Zanmi pa m, èske ou ka di nou kòman yo rele abitan k ap viv ann Afrik yo? Afriken. E fi yo, kòman yo rele? Afrikèn. Èske ou ka ban nou kapital Afrik? Bon, sa pral depan de ki Afrik. Bon, sa se paske Afrik la, m konnen se yon bagay la li ye, Afriken. Afriken se yon oseyani li ye, paske m konnen li gen plizyè. Yon kisa? Yon oseyani, li gen plizyè branch, gen plis selon de ki de Afriken w ap pale, se Afrik di Sid oubyen Afrik di Nò. Paske gen plizyè de Afrik w ap pale, w ap pale de Afrik, fò w ka di de ki Afrik w ap pale, paske gen plizyè de Afrik. Non, m ap pale w de Afrik, Afrik menm. Bon, sa m pa chonje l non. Dakò, pa gen pwoblèm. Èske ou ka ban nou kapital Sendomeng? Kapital Sendomeng se, m kwè se Santiago. Kòman? Kapital Sendomeng se Santiago li ye. Dakò, pa gen pwoblèm, mèsi zanmi. M te kontan gen w nan show a. Sa k ap fèt zanmi pa m? Anfòm wi brother m. Èske w prè jodi a pou w patisipe nan show a pou reponn kèk kesyon ansanm avè nou? Plis ke m la m prè wi. Dakò, pa gen pwoblèm. Premye kesyon nou di, ki 3 kalite yon bon fanm ta sipoze genyen pou ou? Kalite, Fò l gen prensip, fò l respekte moun, fò l respekte mari l anfèt, fò l konn fè manje. 3 bèl kalite. Dakò pa gen pwoblèm zanmi. Èske si mennaj ou oubyen madanm ou twonpe w w ap kite l pou sa? Tèt dwat. Al anba, al anba, ou gentan ex. E si se ou menm ki twonpe l? La fè sa l vle. Dakò pa gen pwoblèm zanmi. Daprè ou menm, si w ta nan yon chanm avèk Fantom, Wendy, Baky, telefòn ou pèdi, kiyès nan yo w ap di ki pran l otomatikman? Wendy. Poukisa? Paske w lonmen 2 non atis prefere m yo e Wendy pa nan atis prefere m yo, m chwazi mete l ladan. Dakò pa gen pwoblèm. Ki aktris prefere w antre Fednaelle ansanm avèk Jenny Queen? Fednaelle. Dakò pa gen pwoblèm, m te kontan gen w nan show a. Sa k ap fèt zanmi pa m? Anfòm sitwayen, sa k ap fèt? Ya, m kontan dèske m gen w nan show a jodi a. Èske w prè pou reponn kèk kesyon ansanm avè nou? Alèz, mwen menm tou, m kontan m ansanm avè w nan show a, m alèz pou m reponn kenenpòt kesyon w vle. Dakò, pa gen pwoblèm. Premye kesyon nou di, ki 3 kalite, selon ou menm, yon bon fanm ta sipoze genyen? Selon mwen menm, 3 kalite yon bon fanm ta sipoze genyen lakay li, pou mwen menm k ap fè m plezi, se fè respè w, e respekte granmoun ou, se fè respè w, respekte granmoun ou, so pwòpte lakay mwen. A vle di ou renmen pwòpte anpil? M renmen pwòpte, lapwòpte anpil. Dakò, pa gen pwoblèm zanmi. Si w ta nan yon chanm avèk 3 atis sa yo, telefòn ou ta pèdi, kiyès nan yo w ap panse ki pran l? Kolonèl, Wendy, Fantom. Kolonèl. Poukisa? Paske li plis sanble a ti gele ke lòt 2 atis yo. Kisa? Paske plis anba Ti Gele ke lòt 2 atis yo. Dakò pa gen pwoblèm zanmi. Èske ou ka ban nou kapital Afrik silvouplè? Afrik, Ayiti. Kòman? Ayiti. Èske ou ka ban nou kapital Sendomeng? Sendomeng? E Pòtoprens. Dakò pa gen pwoblèm zanmi, m te kontan gen ou nan show a. Èske ou ka di nou ki 3 kalite yon bon fanm ta sipoze genyen selon ou menm? Ki 3 kalite yon fanm ta sipoze genyen an mwen menm? Wi, yon bon fanm. On bon fanm pou li yon bon fanm? Wi, yon bon fanm ki 3 kalite l ta sipoze genyen selon ou menm? Bon, 3 kalite l ta sipoze genyen se respè a mari l epi matene mari l byen epi pa neglije ba l sa mari l bezwen. Se sa m kwè ki ta enpòtan pou yon fanm bezwen genyen lakay li. Ou konprann? Se sa. Dakò pa gen pwoblèm zanmi m. Èske ou ka kite yon mesaj pou yon moun ki enpòtan pou ou nan vi w, tankou mennaj ou oubyen madanm ou oubyen yon pitit ou, nenpòt moun ki enpòtan pou ou? Haa sa! M tèlman gen moun ki enpòtan nan vi m pou mwen menm. Keksyon sa se keksyon m twouve ki anpil anpil paske rezon m gen anpil fanatik ki enpòtan pou mwen anpil men se ke sèl sa m gen pou m di fanatik mwen yo espere tann mwen atis Bradan ap an live trè pwochènman yo mèt espere tann mwen bon m pa menm bezwen pale de pitit de ex de madanm paske atis la pase anpil deja men m plis pale de fanatik fanatik yo mèt espere tann mwen trè pwochènman fanatik Bradan gen pou yo wè Bradan gen pou yo jwenn Bradan yeah. Dakò pa gen pwoblèm zanmi. Nou gen yon kesyon pou ou la ankò ki vrèman fasil e difisil. Si ta poze ou nan yon chanm avèk manman w, w ap viv ak manman w nan yon kay, vòlè antre nan kay la. Yo di w konsa sòf ou kouche avèk manman w oubyen yo touye w, kisa w ap fè? Monchè, m p ap ba w manti, m p ap ba w manti jounalis, m p ap ba w manti frè m, m p ap ba w manti zanmi m. M p ap kouche manman m, sa fè m mouri paske se manman m ki te gentan fè m. Paske m te gentan kouche manman m deja. Depi lè manman m t ap pouse m nan, m s on gason, m pase nan vajen l. M gentan kouche manman m deja, m pa ka kouche l yon dezyèm fwa pandan m gen bon konesans mwen. Lè m pa t gen konesans, m te kapab. Men lemoman m gen bon konesans lan, mwen pa kapab. Sèdi ke yon atis tankou m p ap ka kouche manman m, m prefere mouri pito. M asèpte mouri a. E yon kouzin ou? M de menm, de menm, de menm, de menm. Yon kouzin se yon manman, yon kouzin se yon frè, yon kouzin se yon sè. De menm. Bonswa kòman w ye? Mwen anfòm wi gras a Dye e ou menm? Mwen anfòm e m vrèman kontan paske m gen w nan show a. Èske w kontan paske w nan show a jodi a? Wi m byen kontan paske m nan show a wi. Èske w prè pou reponn kèk kesyon ansanm avè nou? Wi depann de kesyon an. Premye kesyon nou di, selon ou menm, ki 3 kalite yon bon gason, yon bon jènjan ta sipoze genyen? 3 bon kalite? Wi, 3 bon kalite. Mwen, sa m ta panse, yon bon gason, yon bon jènjan, ou dwe gen respè pou madanm ou. E, ou dwe gen respè pou madanm ou. E respekte madanm ou. Sèlman sa? Wi. Sa vle di depi yon gason respekte madanm ni pou ou se yon bon kalite li ye, li pa bezwen gen lòt bagay ankò? Non, li pa bezwen gen lajan pou di w ale di si se lajan pou l ta genyen pou m te respekte madanm ni. Dakò, pa gen pwoblèm. Dezyèm kesyon an di, lè w premye wè yon gason, kisa ki atire w nan li? Mwen, lè m premye wè yon gason sa k atire m nan li, fòm moun nan pale, sajès li, tandrès li, kòman moun nan ye avè w. Dakò, pa gen pwoblèm. Si w ta jwenn mennaj ou ap twonpe w, èske w ap kite l pou sa? Bon, sa pral depan de ki moun l ap twonpe w la. Men èske w ap santi w byen? Non, pa gen yon gason si l ta soti, si l ta vin jwenn madanm li, y ap twonpe l, epi pou l ta, pou sa t ap santi l byen menm non, ditou, sa t ap toujou deranje l. Bon, gen gason ki te ka jis vle leve men sou li, men non, jiske si w pa ka avè moun nan, m panse nou ka kite l tounen nan leve men sou moun nan, sa pa t ap pote m byen ditou. Dakò, pa gen pwoblèm, mèsi.